Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Menm jan nou konnen an, anpil moun konnen e anpil moun pa konnen. Mwen menm mwen konnen, mwen pote l pou nou e mwen vle pataje l avèk nou. Jounen jodi a mwen pote yon videyo pou tout moun ki genyen tach nan figi w, kòman w kapab fè vizaj ou bèl. Li trè fasil pou gen yon bèl vizaj, pou moun pa di w gade lè figi l plen mak, bouton, etc. Men depi w aplike jan ke m di w la, w ap kapab retire mak sa yo nan vizaj ou pou vizaj ou kapab vin bèl. Li trè fasil pou w genyen yon solisyon pou moun pa di w ke vizaj ou plen tach. Ann antre nan videyo a pou w kapab konnen kòman w kapab fè vizaj ou bèl. Men ni, ou p ap bezwen anpil engredyen pou w kapab fè vizaj ou bèl. W ap sèlman bezwen 2 engredyen. 2 engredyen sa yo, mwen konnen nou tout konnen, ki se pòmdetè epi sitwon. Kòman w pral itilize l pou fè vizaj ou bèl? Li trè fasil, mes amours. Se sèlman w ap pran, pa egzanp, 2 ou 3, 4 grenn pòmdetè, w ap kale l byen kale, w ap mete yon ti tak dlo ladan l. Lè w fin kale l, w ap mete yon ti tak dlo ladan l, epi w ap blende l. Ou p ap mete anpil dlo paske ou pral mete sitwon ladan l. Ou kapab pran 3 oubyen 4 grenn sitwon, 4 grenn sitwon, prije l pou pran dlo sitwon an. Lè w fin pran dlo sitwon an, w ap melanje l avèk dlo pòmdetè a. Lè w fin melanje l avèk dlo pòmdetè a, mes amours, li vin epè. Lè m di w l vin epè a, depi w mete l sou vizaj ou, l ap vin fè tankou amidon. L ap kole nan vizaj ou. W ap fin bat li byen bat, w ap melanje yo. Kòman w pral itilize l? W ap pase l, bon, si w kapab pase l nan plis kote ti bouton nwa yo ye a, l ap pli bon toujou. Men, w ap jwenn rezilta a pou vizaj ou. Kòman w ap prepare l? W ap fè l 2 ou 3 fwa pa jou. 2 ou 3 fwa pa jou, ou leve maten ou fè l, ou leve a midi ou fè l, aprè midi avan w al dòmi ou fè l, li kapab pran w 15 a 20 minit. 15 a 20 minit, mes amours, pou retire tach sa yo nan vizaj ou, e se yon remèd ki vrèman, vrèman efikas. Si w renmen travay ke m ap fè a, toujou abòne, toujou ban m yon like. Ou wè lè w ban m like la, m santi m kontan. Ou wè lè w kite yon kòmantè, sa fè m plezi. Sa kite yon souri sou lèv mwen. Sa fè m konprann ke w renmen travay m ap fè a. Alò, mes amours, se konsa. Pa bliye, toujou fè sa m di w la. Depi w aplike jan m di w fè l la, ou pa ka pa jwenn solisyon an. Alò, pou jwenn solisyon an, il suffit que ou mete w nan pozisyon pou w aplike l jan m di w fè l la. Se sèlman 2 engredyan w ap bezwen. Lè w fin pran 2 engredyan sa yo, w ap pran pòmdetè a, ou kale l byen kale, epi w ap mete l nan blender, w blende l, ou pa mete anpil dlo. Epi lè w fin fè l konsa, w ap pran sitwon an, prije sitwon an, pran ji sitwon an, w ap melanje yo ansanm. Lè w fin melanje yo ansanm, w ap pase l nan vizaj ou. A la minit ke w fè sa, depi sou yon semèn ou sipoze kòmanse wè chanjman, l ap retire tach la sou ou. Si w fè l maten, midi e swa, sèlman 20 minit, 15 a 20 minit nan vizaj ou, w ap gen yon bèl vizaj menm jan avèk pa m nan. Si w wè vizaj mwen ka bèl konsa, se paske mwen itilize. pwodui natirèl sa. Remèd natirèl sa, mes amours, mwen itilize l. Se sa k fè vizaj mwen bèl, m pa gen lèt nan figi m, e m pa gen tach nan figi m. Gen anpil moun wè figi yo plen tach, plen lèt. L ap retire tout bagay sa yo nan vizaj ou. Pa bliye mes amours, tout sa w bezwen, mande m m ap ba ou l. Wè videyo sa m ap prepare la, se yon fanatik ki jis Etazini ki ekri m anba yon videyo epi mwen di m ap pote l pou li. M pa sèlman pote l pou li, se pa sèlman li menm ki genyen tach nan vizaj li. Sètadi ke lè yon fanatik mande m yon videyo, se ke l mande l pou le monde entier, paske m ap fè videyo a pou tout moun. Ou menm ki konn gade sou chanèl Fonik Officiel la, lè yon videyo tonbe, lè w fin gade l, pa kenbe l pou kont ou senpleman, pataje l pou w kapab ede lòt moun tou. Lè sa l ap fè m plezi. Ou konprann? Epi w ap ede yon lòt moun ki te gen vizaj li lèd. W ap ede yon lòt moun yo konn ap rele figi graton, figi plen, eksetera. Ou konn kòman nou menm koutim ayisyen an ye, kòman yo minimize moun. Alò, se jan nou wè m di nou an. Se sèlman de engredyan w ap bezwen. Se pòmdetè epi sitwon. Depi w fin fè sa m di w fè a mes amours, w ap gen yon bèl vizaj menm jan avèk vizaj Phoenix Officiel Ra ki se Richard Alcide. Si w ta wè vizaj mwen, w ap gen entansyon w achte vizaj mwen menm. Men m p ap ka vann ou ni paske vizaj mwen twò bo. Twò bèl mezanmi. A m gon bèl vizaj paske se pwodui sa mwen itilize ki fè vizaj mwen konsa. E m ap fè yon foto mete sou chanèl la pou nou kapab wè mes amours. E pa bliye tou, jan nou wè m di nou an, e ou menm ki jwenn videyo sa, pataje l pou mwen. E si w bezwen, ou menm ki gon, ou bezwen, nenpòt remèd ou bezwen, mande m ni, e m ap pote l pou nou. E se Fonik Officiel la, kòmantè, e like, pataje l, epi se sèl fason nou kapab ede chanèl la avanse. Epi se sèl fason nou kapab ede m avanse tou. Menm jan n ap ede m avanse a, mwen menm tou m ap pote remèd natirèl pou nou. E mwen kontan pou tout moun ki pral gade l yo. Mwen di anpil mèsi avèk nouvo abòne m yo, paske m wè m gen pou mwa sa a, mwen fè 100 abòne. E m ap di nou mèsi anpil nouvo abòne m yo. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl Phoenix Officiel la, pa bliye abòne e toujou kite yon kòmantè. Se Phoenix Officiel la nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Bondye beni nou. Si w renmen travay m ap fè a, pataje l, kite kòmantè, like. Lè w like li, ou kite yon souri sou lèv mwen. Lè w pataje l, ou fè kè m kontan. Lè w gade l, sa fè m plezi. E sa k fè m ap toujou di w, anpil moun konnen l e anpil moun pa konnen l. Se poutèt sa, Phoenix Officiel la pote l pou nou. Anpil moun konnen l e anpil moun pa konnen l. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Lè m di nou a la pwochèn nan, m p ap pran anpil tan non. Paske semèn sa, se anpil videyo m prepare. A vle di m gentan pa tann yon semèn mwen gentan lage yon lòt videyo. M te di nou m ap travay, m ap travay. M te bay tèt mwen pou m travay, m ap travay mes amours. Se Phoenix Officiel Ra. Rann mwen sèvis mes amours. Pataje videyo paske gen anpil moun ki gen pwoblèm. M t ap gentan ale men m oblije kontinye. Gen anpil moun ki gen pwoblèm. Ede m pataje videyo yo. Ede m. Konprann? Se nou menm ki pou ede m. Mwen deja di nou mèsi ou menm ki pral pataje videyo a. Mwen deja di nou mèsi ou menm k ap gade l. Mwen di w mèsi ou menm k ap fè m plezi pou bay yon like, pou kite yon kòmantè. Pou ki rezon gen anpil moun ki gen pwoblèm. Konprann? Gen moun ki gen vizaj yo lèd vrèman. Men mwen m vle ede nou. Si m vle ede nou, nou menm ede m tou. Sa p ap fè nou defo. Konprann? E pa bliye, se sèlman 2 engredyan w ap bezwen jan m di w la. Se sitwon epi pòmdetè. Sèlman 2 bagay sa yo. Trè senp. Ou sèlman w ap pran pòmdetè a, ou kale l, epi ou pran sitwon an, ou prije l, ou pran dlo pòmdetè a, Ou melanje l epi tou pase l nan figi w. Konprann? Epi men bagay la wi. Vizaj ou ap vin menm jan avèk pa m nan wi. Byen bèl wi mes amours. Kon sa w pa ka fè a. Byen bèl, w ap bliye kiyès ou te ye. Bon wè, ou gen pou fè twili twitwi. Lè yon moun ap rele w, gade tèl kòman entèl te ye. Non, moun nan ap manti. L ap wè se yon lòt vizaj. Ke Bondye beni nou lòt fwa, nan yon lòt videyo. A la pwochèn.